Nou gen 3 ti mo, 3 mo majik ke tout moun nan nenpòt lang toujou chache konnen dès le départ. Bonjour, merci et s'il vous plaît. Kòman nou kab itilize yo nan yon seri de fraz pou nou janti e elegan an menm tan? Nan videyo jodi a nou pral abòde merci et s'il vous plaît. Oi pessoal, meu nome é Bani e é sempre bom estar com vocês. Agora, vamos ao nosso vídeo. An tradiksyon senp, merci se obrigado ou obrigada, paske an pòtigè, mo yo yo akòde an fonksyon de sijè a. Donk, si m se yon fi k ap di mèsi, m ap di obrigada. Si se yon gason k ap di mèsi, l ap di obrigado. Silvouplè, rete por favor. Men nou gen lòt fason ke nou itilize tanben ki se por gentileza. M twouve sa ankò plis elegan ke por favor. Agora, ann eseye mete yo nan yon seri de fraz, men avan tou, n ap sonje ke mèsi itilize izole, men silvouplè, li deslokado. Kòmsi li itilize, si w t ap ekri l, pa egzanp, li toujou vini gen virgil ki separe l avèk rès fraz lan. Donk sa pèmèt ke w ka mete l oubyen devan tout fraz ou pral di a, oubyen jis dèyè. Ann pran egzanp. Ou rive nan yon lanchonèt, ou pral mande yon kafe. Ou ka di, Por favor, um café. Ou, um café, por favor. Se byen si nou sonje tanben ke isit o Brezil, nou souvan mete fraz yo kondisyonèl lè nou vle transfòme yo an des mots un peu plus gentils. Pa egzanp, Poderia me ajudar, por gentileza? Por favor, poderia falar mais alto? Oubyen, Por favor, pode repetir? Nou pral pran kèk lòt egzanp kounye a. Fwa sa a, n ap itilize sitou tout sa ke nou gentan wè a la yo. Pa egzanp, Você quer pão? Queria sim, por favor. Ben, você quer pão? Não, obrigada. Menm si w ap di non, kontinye kenbe souri, tá? Bon, pou jodi a se tou. Kounye a m pral kite kèk lòt egzanp pou nou ke nou kapab itilize pou nou pratike. Sonje li yo a haute voix paske sa fè anpil diferans nan fason ke w pral sonje yo, tá bon? Epi, n a kwaze nan yon lòt videyo. Sonje si w poko gen aplikasyon Jagua pou al download li, li disponib sou Play Store, pou nou kapab fè lòt pratik avèk entelijans atifisyèl sitou 24 è sou 24, 7 jou sou 7. E mwen menm, n a kwaze nan yon lòt lè pou yon lòt videyo, tá bom? Beijos!